Lanmò 100 jou sezi yon kay kokayin. E pa bagay kilogram non, kòmsi yon kay, n ap pale de tòn. Gen nèg ki di yo p ap pale de dosye a paske yo pa dcpj, yo pa polis syantifik, paske se Lanmò 100 jou ki di l, yo pa fè l konfyans. Nèg yo konnen se manti monchè. Bon, Lanmò 100 jou k ap negosye a, nou tout pa di se gang yo ye, nou tout pa di klas boujwa, klas politik la se gang yo ye. Bon, si nèg sa yo pa ba nou enfòmasyon, si rat kay pa manje pay kay, kòman n ap fè konnen nou gen zam? Nou konn nan dwòg avè yo, nou konn vòlè avè yo, nou konn kidnape pou yo. Te kwè se yo, te kwè e nèg nan leta, nèg ki zanmi yo k ap rantre lakay yo, nèg y ap bay zam, se yo menm ki pou ba nou enfòmasyon. Non, e pa sa k fè n pa ka pale de li, se pou di nou menm tou nou sou pewòl yo. Se pou di nou menm tou nou se esklav yo. Nou menm tou nou se chyen yo, paske chyen pa janm jape mèt li. Se sa pou nou di. E pa paske nou pa vle, e pa paske nou pè enfòmasyon an. M dakò on nèg ki se yon pwofesyonèl li dwe pran enfòmasyon an ak pensèt, sa depan de sous li, men s on skandal piblik li ye. Gen videyo ki lage avè l. S on skandal piblik li ye, nou tout prè pou nou bay kòmantè, pou nou bay avi pa nou. Kon se Muscadin nou bay avi pa nou. Kon se on ti nèg nan mas la nou bay avi pa nou. Non. Aba Lanmò 100 jou di l prè pou l bay 50 sak ladan yo pou y al teste pou yo wè se pou yo wè si se bòz yo ye. Nou pran moun pou enbesil, nou pran tout moun nan peyi a pou egare. Lanmò 100 jou tout jounen l ap fimen bòz, kòmsi bòz rive sou Lanmò 100 jou l pa konnen. Ok, an nou kite kesyon bòz la de kote. E zosman sa yo, nou pa wè si te, yo pa moun tou, nou pa konn si se moun yo ye tou. N a di e zo krikèt yo ye wi, bann vòlè. Nou pa moun, nou se yon ekip chyen. Nou la pou n jape sèlman dèyè moun ki sanble nou, men lè nou wè mèt yo, se ke n ap souke pou yo. Alò nou menm nou rive nan yon peyi, nou menm ki nan mas la, nou menm ki se jèn ti gason, jèn ti fi ki ap monte, nou menm ki se yon dal moun ki gen vwa, li lè pou nou leve vwa nou pou n pale pou moun ki pa ka pale yo. Paske yon bann nèg Pòtoprens ou wè la ki gen mikwo devan yo, yo gentan vann nanm yo deja. Yo dòmi, kò yo dòmi, men konsyans yo toujou reveye paske yo pa moun ankò. Paske tout sa yo manje, li gen san ladan l, se san pèp la yo itilize pou kapab itilize kòm lwil pou ka manje lakay yo. Sa fè w wè gen anpil nan yo la avan lontan yo pral kokobe. Anpil nan yo la pitit yo ap fè stwòk, y ap fè stwòk, madanm yo ap fè stwòk, paske yo manje manje madichon. Alò jodi a lajenès mwen vin di nou sa. Fòk nou ouvri je nou pou nou kòmanse konprann kiyès ki zanmi nou. Paske moun sa, zosman sa yo wè nan tou a la, se yon bann moun ki sanble avè m. Zosman sa yo wè la, pa gen ti blan, pa gen ti milat ladan yo. Se yon bann moun ki soti k al travay nan faktori yo, epi yo koupe tèt li, yo pran kè l, yo pran ren l, yo pran fwa l, yo lage l nan tou a, yo simen gazolin sou li, yo boule l. Se yon bann moun ki t ap pase anba lavil la, epi yo peye menm Lanmò 100 jou sa, ou pa wè l konn kote yo ye, pou leve l pote yo ba li. Se yon bann.